3 boul cho, 3 boul kraze bank pou tiraj swa 17 me 2025 lan. Fanatik yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay kòrèk pou nou. Ebyen, m ap di kreyatè la mèsi paske li pèmèt ke m kapab prezan la a, pou m kapab rankontre la a nan mitan jounen sa la avèk fanatik mwen yo, avèk moun santi bon m yo, moun espesyal mwen yo, e pou n al fè koze. Donk la a, zanmi m yo, e maten an la, nou jisteman frape nan 73, bòlèt la ki pa ban m anvi frape ditou. De seri de boul la ki ta sipoze vin tonbe, m wè nèg yo ap fè rezèv avèk yo la. So, yo, come on man. Nèg yo ap jwe avèk nou la, wi. Nèg yo ap jwe avèk nou la, wi, fanatik yo. Men, nou konnen, toutotan ke tèt pa koupe, nou espere met chapo, paske nòmalman la, nou pa renmen, bon, jodi samdi la, pou n ap gen bon, n ap fè dezyèm jou nan bòlèt. Ça se fait pas. Donk, nou pral gade kòman nou kapab enpoze nou la aswè a la pou nou fè koze. Donk, la, se menm, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Tiazo 509, se toujou yon gran plezi pou mwen pou m di w byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou rete konekte avèk Tiazo 509, se abòne, aktive klòch de notifikasyon, de fason aske w pa rate videyo nou yo, ok? Donk la, zanmi m, e mwen envite w kite yon jèm sou videyo a paske sa li ekstrèmeman enpòtan. Moun TikTok mwen yo, n ap ban m deran e m ap di nou sa, si w wè nou ap kenbe la konsa la, m ap fè zen avè nou la. M ap fè zen avè nou la, wi. Ok? Donk la, zanmi m yo, abòne, aktive klòch de notifikasyon nou pou nou pa rate videyo moun cho yo. Ok? Donk la, zanmi m yo, e aswè a la nou pral kapab avèk 3 boul, zanmi m. Ok, men jis avan e m pase avèk boul yo la, kite m envite ou menm ki ta renmen rantre nan VIP Ti Tato 509 la, ekri m nan +1 809 205 70 83. Ekri m pou w kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP Ti Tato 509 la li menm li fonksyone. Ebyen la fanatik yo, nou menm ki an Ayiti k ap jwe bòlèt, toujou fè fich nou nan Avantaj pa m, pi gwo bòlèt peyi a. Telechaje aplikasyon Avantaj pa m nan, enskri sou li. Lè n ap enskri sou aplikasyon Avantaj pa m nan, antre kòd parenaj 14 74 12 74 pou nou kapab jwenn 50 pwen gratis pou nou fè fich nou, guys. Ann ale, e aswè a la zanmi m yo, alò fò m di nou sa. De 1, fòk nou ta veye dekabès nan bòlèt la. De 2, fòk nou veye boul yo pete. Ou wè 2 bagay sa yo zanmi m? Gen anpil, anpil, anpil posiblite la pou nou jwenn 2 sa nou wè m di yo la nan bòlèt lan la. 2 posiblite sa yo la zanmi m, yo trè, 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 trè elve. Yo trè elve nan bòlèt lan la zanmi m. Pwobabilite sa yo trè elve la pou yo vin fè koze la aswè a la. Donk, pou se fè, nou pral gade pou nou wè ki boul ki gen posiblite pou l fè dekabès sa la. Donk guys, ann mache cha. So la, nou genyen 79 kòm premye boul, nou genyen 36 kòm dezyèm boul, epi twazyèm boul lan se 05. Donk la, atchi, 79 gen kòm boul ki rale l ki se 42, 42 rale 97. Lè nou pran revè 89 ki se 98, nou fè mwens 1 ladan l, ap rete egzakteman 97. 78 fè plis 1 sou li, l ap bay 79. 37 73 pote 79, ok? 29 pote 79, 39 pote 79, 58 anpil fwa konn sòti ansanm avèk 79 97 e menm 83 tou konn fè menm travay la. Donk, pou se fè fanatik yo, se yon boul la ki vrèman bèl, ki vrèman move. M ap konseye nou la, kenbe l plis pou mwen nan New York, ok? Plis kenbe l pou mwen nan New York. Ebyen, dezyèm boul la la fanatik yo se manman penmba. De 1, loupin li se 39, 36 sa a, 36. Loupin 36 se 39. 58 pote 36. 83 pote 36. Deja si n ta pran revè 83 ki se 38, nou fè mwens 3 ladan l, ap rete egzakteman 36. Alò, si n ta pran, ya, sorry, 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 sorry. Nou pran revè 83 ki se 38, nou fè mwens 2 ladan l, ap rete. Wow, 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 wow. Sorry, guys. Nou gen 83, nou pran revè l, nou fè plis 3 sou li, k ap bay 36. E nou gen la, ok, 30, e revè 73, ki se 30, 37, nou fè mwens 1 ladan l, l ap bay 36, ok. E la, nou genyen tou, èske 89, 89, m kwè sa, wi, 89, 89 pote 36, wi la. Se 89 pa pote 36. M kwè sa, wi. Kèlke pa, 89 pote 36. M kwè sa. Konprann? Ou la, guys, m ap ba nou yon ti bagay, yon ti jan ekate lespri a, ou konprann? Koze yo miltip. So 36 la fanatik yo, jan m di nou an la, loupin ni, se deja menm 39 la tou, si m ta fè mwens 3 la, l ap rete 36, ok? E la, fanatik yo, 36 son boul mwen wè la ki ta sipoze vin fè koze nan Georgia avèk Florida. Men gen yon grenn posiblite. Ou wè si yo pa bay 36, y ap bay 81. Si yo pa bay 36, y ap bay 81 kanmenm. Antouka, n ap sib. Ebyen la fanatik yo, nou, se, Gabriel la ban m deran sa la aswè a la non. Gabriel la ban m deran sa la aswè a la non. Nou gen twazyèm boul nou la ki se 05 fanatik yo. 05 son boul la. Dèyè 42, son bèl boul. Dèyè 89, son bèl boul. Dèyè 78, son bèl boul. Dèyè 30, alò, 37, 73, son bèl boul. Dèyè 39, son bèl grenn boul. E 83 rale l. E nan kaze boul rale boul la, nou pral gen 85 ki rale 50. Donk, pa gen a sòti de la zanmi m. E 05 50 son bèl grenn boul. E nou kapab veye l plis nan Florida. Ok? Ebyen, la fanatik yo pou maryaj, n ap marye 36 05, n ap marye 79 62, n ap marye 79 11, n ap marye 36 54, n ap marye pou mwen 36 81. Donk la fanatik yo, e fòk nou pa neglije afich maten an, sitou pou boul ki se 54 la, guys, m pa konseye nou neglije afich sa vre. Paske, li te gen 3 boul sou li ki te bèl la pou l pa, pou mwen boul sa yo la, se afè pa yo vin regle la. Pou mwen sèlman 37 ki tonbe la. Hein? Pou mwen sèlman 37 ki tonbe la. Lè w pran yon boul tankou 15, 47, 54, boul sa pa boul ki pou te ret atè la. Sa pa boul ki pou te boul ki te boul ki pou ret atè la. Antouka, nou pral gade ansanm la pou nou wè kisa k ap di, kisa k ap fèt. But pou aswè a la zanmi m yo, n ap kanpe avèk 3 boul sa yo la ki se 79, 36, 05. Donk, pou moun k ap pral veye boul yo tounen l, e nou kapab veye 89 paske li fè dekabès, ok? So, nou pran nan dekabès maten an la, so aswè a la gen posiblite pou dekabès toujou. So, n ap veye la fanatik yo pou nou wè kisa k ap di, kisa k ap fèt. Donk la zanmi m yo, e loto 3 chif ke nou pote pou nou la, n ap fè 4. N ap fè 4 89, epi n ap fè 5 36. Ok, se avèk 2 loto 3 chif sa yo ke n ap kanpe la pou aswè a la. Donk la zanmi m yo, mèsi paske nou rete vizyone videyo a jiska lafen e chwazi kite yon jèm pataje l. E n ap kwaze, n ap kwaze nan live rezilta pita pou nou vin selebre kòm dabitid.